Nou chak gon misyon. Ebyen misyon pa m, se pou m afwonte tout difikilte, pwoblèm ak kèlkeswa moun ki anfas mwen. M ap goumen, lite, rive jwenn sa m t ap chache a, yon malèt. Men malèt sa, se te dènye malèt pou yo te ka afwonte. Chen an fè m pèdi 100 milyon la menn! Yo, se pou sèl bagay menn, tèt ou m ta kraze la wi menn! Gyèt manman w menn, fout kale m lajan m menn. Oh, pale avè w papa, sa k genyen menn? Sa k genyen? Bay misye dlo. Yo pa pale menm. Hey men. Se pa vle pale non menm. Pa pale menm. Yo zanmi. Chita dwat. Chita dwat. Chita dwat frè. M wè figi an chanje wi sista. Ou konnen madanm, m pa ka rete pou m strese non madanm. Mwen fò. Men ok m kontan sa wi. Ban m di w an pasan, m ap chache detay enfòmasyon pou ou men se yon mennaj mwen k ap ede m. Mennaj ou? Men se kilè w ap prezante m li? Nenpòt lè w vle, nenpòt lè m disponib, m ap prezante w li. Pandan w di sa, m gen yon lòt moun k ap ede m chache l tou wi. Fò w pa kwè nan moun konsa konsa non. Fò w chache. M pa tèlman kwè nan moun nan non, men m just m te sou moun nan konsa. Men se pa kwè m kwè. Men mwen menm m kwè nan mennaj mwen. Kòm m pa prete twòp non, mwen te chita bò lari a m t ap pase, m jis leve, m vin kote w epi m ale wi. Anben ok. Dakò cheri a. Dakò. Èske moun mwen jwenn nan, èske se yon bon moun li ye? Antouka, fò m al prezante m wi. W ap swiv pou mwen. Se pa kwè m kwè non. M pa konprann ou menm nan game sa menm non menm. Non monchè ou tou baze pou kòw, m di w game nan pa konsa monchè, ou pa ka baze pou kòw. Sa w fè, sa w fè menn? M poko jere anyen non, e ou m tap tann menm. Bon se djòl kochon wap di w poko jere anyen mwen menm la menm m ta kenbe bagay nan men w. Ou te janm banm repons menm? Fouco! An mwen te mal non frè. Jere sa monchè mwen menm mwen trè bandi la mwen menm, trè danble la mwen menm, nenpòt sa k vini an m lage l atè mwen menm. Kilè wap fè l menm? Kilè wap fè l met bagay nan menm monchè. Ou poko di m konbyen non frè. M pa benyen konbyen, m pa benyen kòb nan men w, bagay m bezwen bagay, met manch nan menm. Jou m nan Fè tèt mwen monchè. Ki wap met pye w deyò menn, fò w di m menm mwen m pa ka tann non mwen menm. Ou pa ka, ou sa w cho konsa menm? Enben frè, enben Stanley pa mouri vre? Kòman l pa mouri an menn? Wap pale kaka sa? Oh! Yo, pran tèt ou, oh, pran tèt ou monchè, non, pran tèt ou non, non. Eh, a kisa m ka pase a? Non monchè, bagay la pa konsa. M sezi w pase w konte w chire. Si w ap jere sa, jere sa, ou menm, si w ap menm pa gen telefòn non mwen menm, èske w ap ban m kenbe telefòn sa? Ou pa konn menm, kòman pou m pa kenbe l la? Non mwen m pa gen telefòn, mwen menm fò w rele m, mwen, non m pa ka tann monchè. Ban m kenbe telefòn. Al vòlè youn nan lari an menn. Vòlè m ap mache vòlè menn. Sa t pou di? Non wè, pa fè kaka monchè. Non pa fè kaka, non menm lejè. Non, men, non. Ou pa konn moun? Menm lejè monchè. Ou di w jere yon bagay men ou p ap jere li, w ap pran son kò. M pa sou sa ankò wi frè. Kouman w pa sou sa menn? Ou pa fè dilè pou kò m. Kòman w ap fè l pou kò w la? Ka fann tèt ou dèyè l wi. Men mwen menm ou ka pase frè. Pase, fè makak. Foure pye m nan djòl ou. Yes. Vye game mesye. Kaka menm. Ay malèt sa menm kòmanse yo santi wi bagay. Kaka mesye. Shit. Si m santi m gen pwoblèm la bagay. Vwala, fò m pale ak Alex menm. Se malèt sa menm fò m fè misye sere m byen bon bagay. M sere malèt sa byen lwen, m ka gen kontwòl malèt sa menm. M pa pran nan menm kou sa, nan menm kou sa vòlè a te fè nou ankò. M pa nan kaka a misye ankò menm. M ap grede a misye menm. Shit. M pa ka fè misye konfyans a 100% ankò. M pa jere ba yo. Shit. Ay sa m prè pou m rache tiye moun pou li. Shit. Ala kaka, ala kaka ankò. Byen mesye. Sa k pase menm? Anpil bagay pou n jere jodi a la wi. Konprann? Anpil bagay nan men nou pou jere jodi a la. Paske nou konn gen nou gen nèg ki gen pou vin la jodi a. Ah ok ok ok. Konprann? Yeah. Nou gen de nèg k ap vin la jodi a menm. An pasan, ou rele yo deja? Bon, m pral fè sa la wi. Fò di nèg yo ke n pa nan menm lokal la. Yeah, m pral rele, m pral rele. Pandan m di sa la, m ap tou fè sa la, m pral rele nèg yo. Yeah. Men m te di w sa, se nèg de konfyans wi. Oh! Nou fè sa rapid. Rele nèg yo menm. Alo? Adjela! Ah, ou konnen nou la n poze, n poze, n ap gade wi. Sa k gen menm? Ou gentan voye nèg yo? An nèg yo nan wout? Sa w konnen k pase menm? E ou konnen nou pa, m pa menm kote a la ankò. Ou konprann? Sa vle di ke m nan lòt lokal la. Ou konprann? Sa vle di ke branche GPS ou, epi tou di rele nèg yo, di nèg yo sa menm, yo, epi tou pou yo ka gen kontwòl kote m ye a menm. Ou konprann? Ou konnen gen de bagay nou pa ka di nan telefòn nan menm. Yeah. E bon, li pa fin twò twò lwen non menm, men nou jan bon lòt kote menm, paske nou gon bagay n ap regle, nou jan bon lòt kote menm. Ou konprann? Tèt frèt. Pa gen pwoblèm. Yeah. Yo gentan nan wout? Yo nan wout ap vini. Kòman w ap jere sa lè nèg yo vini? Bon, nèg yo vini mesye, nou pral, nou gentan di nèg yo branche GPS, sa vle di ke y ap gen kontwòl kote n ye a, epi tou lè yo vini, n ap ouvè pòt la pou yo. Men, kòmanse jere tout bagay, Oh, tout bagay nan lòd wi. Tout bagay nan lòd nèt. M di w sa. Ou konprann? Ap vin pran fake nèg la nou. Non monchè, Zoe, poze w Zoe. Depi w wè m, depi m vin a yon nèg m wè ou mèt konnen. Sa k te pase nan vèy la bòs sa k ap pase nan antèman an non. Se poze nou mesye. Pa vle pran nan foulay non. Pa gen foulay, pa no foulay. Ou konprann? Sa vle di ke mesye men kòman n ap fè lè nèg yo vini, n ap pale a nèg yo, epi tou, n ap ame nèg yo. Ou konprann? Nèg ki ban m nèg yo, nèg ki fè m konfyans, e m fè misye konfyans tou. Ou konprann? A yon degre! Ou konprann? Ou konnen mwen menm, so, lè m ap pale a nèg la, m pa twò, ou konprann? Men n ap jere sa. Yeah. Jodi a. Depi avanyè tati m pa rele l. Oh, cool. Alo tati? Wi m anfòm wi cheri. A tati jan w te kite bagay yo konsa yo ye. Wi. wi, yo poko janm rele m. M genlè ap sòti pito wi. M pa ka regrèt bagay sa konsa mwen menm. Se pa dat yo pran nimewo m yo di y ap rele m yo pa janm rele m. M pral chache konn ki antrenman fè mouri. Sèl kòb k ap rete m pou m al kote m prale a. Depi w voye kòb la Tati, m ap tann pral kote m prale a. Kòm m gen yon zanmi m, li di m nenpòt kote m prale l pral ansanm avè m. M konnen depi m di sa l pral ansanm avè m. Wi Tati. Chak swa depi m dòmi Tati a frè m nan m ap panse wi. Ah m gen yon lòt moun ki di m l ap ede chache konn kijan frè m nan fè mouri men m pa fè moun sa konfyans non. Kiyès sa? Ki nèg? Bon sa vre nou ye. Kanpe la, kanpe la, kanpe la! Talè, talè mesye, talè. Oh, bon sa ou frape m twò fò wi. Sa avanse. Avanse. Se m pap kite nou rive twò pre bòs mwen an non, kanpe la. Ou konn sa m di w lan, e bòs ou k voye nou, ou konn sa m di w lan, li te gentan pale avè m. Bòs la, sa e jwè yo? Ya e nèg yo sa. Ah, eben ok. Shit, e nou menm yo voye a mesye? Yeah, bòs sa. Bann pa kaka yo wi. Mafya yo. Ou wè nou sanble vre mesye, frè nou ye? Frè nou ye, ou tou di l bòs sa. Pa bezwen. Ebyen la m pral konnen m tou di l mesye. A genyen menm bòs sa. Yeah. Mesye, a e nèg yo. Yeah. Ou konprann? Mesye mwen k bòs sa. Fini. E mwen k dirije. Vin pale jeneral. Èske nèg yo konn sa yo vin fè la? Oh, mesye, nèg yo ta pale avè nou deja wi. Pa t ap vini monchè. Nou konn sa vin fè? Bòs la, anvan n lage nèg yo nan lari a, fò n eksplike yo misyon an byen, pase m pa nan foulay mwen. Pale avè yo bòs mwen. N ap pale avèk yo mesye. Mesye, ou konn sa n pral fè mesye. Ah, e pandan m te chita bò lari an, li te vin kote m, li te mande m sa m gen plis pou sa. M te di l menm sa m genyen, li te di l ap ede m chache sa fè m fè m fè m. Wi. Ah. Misye ka e bwòs li te byen bwòs mwen tout epi m pa konnen. Ah m te pwopoze l yon bagay li te asepte wi. Li dakò. Kounya tati m di l ap voye kòb la pou mwen, kounya m ap tann kòb la pou m ka sòti. La e mwen k dirije. Ou konprann? Mwen k dirije la. E mwen k bòs la. Ou konprann? Tout nèg sa yo avè m yo ye. Sa vle di yo voye nou pou n ranpli yon misyon. Ou konprann sa l ye? Misyon an men ki sa l ye mesye. Sa vle di ke m pèdi yon malèt ki chaje lajan ladan l. Ou konprann? Sa vle di ke yo voye nou la pou nou ranpli misyon ansanm avè m pou n rekipere malèt la. Byen rapid kòmandan. Oh, oh. Ay. Pale wè sa. Bagay trè De ti chèz, wi. Trè ezi. Byen rapid. Nou ka fè sa mesye? Byen fasil. Nou ka fè sa mesye? Ah, bon sa m gentan nan twalèt deja. Yo ka kraze kò. Bwè prepare sa pou n souse. Ah, se sa. Ah. Si n pa fè Si n pa fè misyon. Nou met twalèt, si. Dan koko, bòs la. Chwazi pale toujou mwen. M di w gentan m ka jere sa. Yeah. Yeah, bòs la, antoulèka, nèg sa yo pa ka fè misyon an pou kò yo non. Non mesye, nou konnen misyon an e nou se k ap fè l. Bon sa n pral jere a, e lajan l ye. Ay nèg yo ka fin pran l, y ap ba w bèl pawòl anpi tou. Ke. Zoe poze w. Ou konprann? Nèg sa yo ta vin la, yo fè yon kaka, m ap mache pran yo mwen menm. Bon sa pa yon fake non. Dayè nou kite baz nou e pa pou grangou. Se jis yon misyon nou vin ranpli byen rapid, ou konprann sa m di w la, mawon pou misye. Yeah! E nèg konsa m ap chache monchè. Ou konprann? Nèg ki kwè nan tèt yo. E nèg konsa k ap ban misyon an. Ou konprann? Alèz, alèz. Ou menm, m gentan swiv nan pawòl ou. Byen rapid. Byen rapid, bòs mwen. Yeah. Si pawòl ou te defini aksyon, ou t ap fè yon bèl jwè. Bòs la, a kondisyon, wè depi se wi, e bagay blag, m ap tou ale bòs la. Byen rapid. Misyon se misyon. Byen rapid. Mesye, m kontan, m kontan pawòl nou tout. Ou konprann? M kontan tande pawòl nou menn. Se gen yon bon jwè li ye tou wi menn. Bò sa mwen menm, m avè w pou jis lè m mouri. Gen nèg ap bege konsa misye fè mechan wi. Ah wi. Ti bèl bagay wi. Mesye, nou ka kòmanse ouvè kò nou wi. Kòmanse. Mesye, ouvè bouda nou mesye, kare pou nou wi mesye. Ok bèl bòs. Bon sa respè pou nou paske w fè n konfyans. Ouvè bouda nou mesye. Nou pa la pou n trayi nou menm. Ouvè bouda nou mesye. 100% OG. Amen OG. Yeah. Ouvè bouda nou mesye, sa e lakay nou ye, nou konprann? Tande m mande Alex si l ka fè yon bagay pou mwen, pou jiska mentnan l poko janm di m wi. E jou ap pase. Epi gen bagay tou wi, m pa ka gen kontwòl Alex. M wè Alex yon lè konsa. Alex sanble gon bagay l ap fè wi. Antouleka m ap tann li, paske m pa janm ka wè l pou l di m wi, si l ap ede m, li pa janm ban m kras repons. Sèlman, mwen met kontwòl sou Alex, paske m pa ka gon mennaj, yon lè m wè l, yon lè m pa wè l. Met kontwòl sou Alex. A yo jere wi. A bon. Sa n ap fè nan ka sa? E men machan, li ki ta avèti machan ap vini, men machan an pa. Li la menm. Kot lòt jè a? A m pa gen kontwòl vòlè sa non monchè. M pa konn misye non. Mwen m panse w gen kontwòl li. Mwen menm kote m pran tan avèk ti vòlè menm. Bon nèg a e vòlè li ye menm m pral pran tan avè l. M pa gen kontwòl misye menm non. A klere, Alix wi. Ede, ede, ede pou misye te pote. M bay misye kòb pou l pot de menm. De a l ap bon vre. L ap bon. Chak la ta youn nan men nou la. Ta bon monchè. Shit. La nou gen bagay pou n afwonte nèg yo. Monchè. Ou pa pran kout bal tankou sa non. Ou loko. M pa nan krank avè w mwen menm. Lè m kwaze w sou chimen m touye w. Wi, pou bagay ti dam nan menm. Lè n ap jere sa menm. Ou te wè manzè, ou te wè l ankò? M poko wè manzè non menm. Pa son moun pou nou met sou kou a menm. Ay bagay sa nou poko ka jere, nou poko ka jere non menm. Men men li gentan di m konsa l ap prezante m ti dam nan menm. La miel la ye. Men gad yon li menm pa kapab ale. On moun pou nou ta met sou kou monchè. On moun pou nou met sou kou sou pou bagay sa pou jere bagay sa pou nou. Manzè mete m nan cho la wi. Ala a zanmi moun sa la menm kounye a w pral tande menm li pral vin aprann ke ou konn li bagay pa konn kache. Li pral vin aprann ke se mwen. Se mwen ki touye frè l la, kounye a la ki bagay? Kijan l pral fè gade m nan je? Afwontman t ap tout kote. Wi. Gen manman. Bagay sa mwen avè w la men ou toujou cool men e sa fè gen seri bagay pou jere ou pa ka jere la. Ou poze men ou toujou cool men ou toujou yon kote apa. Bagay la pa konsa monchè men. Sa gen ou te jere bagay la? Kòman non an men? Kote w chita ye la lap vin jwenn ou, yon bagay pou jere wap vin di non. Kisa pou m konnen ankò? M pa fokis sou ba ou ankò non. An palan de sa, oh oh, kare. An palan de sa, an palan de sa zanmi, nan semèn nan la tout bagay pral rezoud wi. Asa m pral chache yon klan la bagay sa yo, m met kò m la. Kèk mafya la, m met kò m la, gen anpil moun jere sa. Li tap bon wi. M pral gen bagay nan men m la, men nan semèn nan ou mèt kalme w la, m a gentan ba w nouvèl. M ap pull up sou ou. Si w ta travay, m gen konnen m ap fann tèt ou tou wi men. Fann tèt? Ou twò piti wi, ou pa ka jere game sa. Game sa ou pa ka jere game sa. Ok. M byen kontan pou ou. Ou inosan wi, ou wè mwen k ap met chalè nan mouda w, ou ka fann tèt. Ki w fè fann tèt? Ou kapab. Kilè fou? Sa w pa konnen si gran pase tou de frè. Bonswa. Bonswa cheri. Oh, kòman w ye la sista? M anfòm wi cheri. Kòman w ye? M fè w chita m ba w kèk jounal. Ou konnen m la, m poze. Ki mèt demwazèl sa? Koute sa, m tou ap poze. Non monchè, n ap pale yon bagay serye men demwazèl la pa ka vini. Sa, non, sa e mank respè. Kòman mank respè a? Oh! Zanmi m li ye wi. M ap prezante Dèdè bay. Dèdè. Epi Wilder cheri, m ba Dèdè, m Wilder. Dèdè. Li yon fòk pou m di l? Non, li pa yon obligasyon. Kòman Dèdè a menm? Menm kanpe twòp wi. An? M te bliye wi demwazèl. Ou may sa menm. Sa w fè avè l la menm? Ou kite bagay sa sou je la konsa menm? Gade m ap gad ki entansyon w menm. Entansyon m? Pou m wè si w p ap fè menm jan a misye. Oh! On vye jwè w ye monchè. Nèg la pa sipoze sou je konsa non mafya. Fòk nou chache yon bon kote nou sere mayèt la wi menn. M fè yon vizyon m wè yo vòlè mayèt la wi papa. Yo toujou di konsa, pou gon bon zanmi, ou dwe toujou teste l pou wè si l bon vre. Monchè, dat nou ansanm menn. Kounya w pa kwè nan mwen mafya. Monchè. Pa kwè m pa kwè nan ou non. Se aksyon w pral mennen an ki pral fè m kwè nan ou. Men fò n chache yon bon kote nou met mayèt la nou pa mande sa fè. M gen bifèt pou m mete li. M pa di teste m t ap teste w. Ok. On vye rèv wi papa. Lè ou vòlè mayèt la. Malad sa a ap pèdi menm. Bon, sa mesye sa ye pou ou? Ah, se pandan m te chita bò lari an epi pou jan l te wè m, li te oblije poze m kesyon. Kounye a li vin pwopoze m. Se ou k ap jere bagay pa w la menn. Senp di sa pa nan anpil kesyon non. Ou bay non. Just vin senp a moun nan menn. Pase chemen kwochi bagay sa yo di. Bon, se eskize m sista. On avoka ou se on polisye? Li pa youn ladan yo. Pase kaka jan yo le di. Kisa l ye menm? Bandi l ye menm. Oh, apa w di bandi? E ou voye m nan bandi ou di m bandi? Si gen pou bandi a yo pa fè m bandi akoz emisyon nan wi. Konn sa? Antoulèka sista, mwen mesye a peche w pase w. Ou le di pase kaka tande men. Oh sista, jan de moun sa w gen kòm zanmi w, m sezi. M pa janm zanmi, m pa janm zanmi moun tou non. M te vin zanmi w tou menn. On senp misyon m ap jere ou dam epi dat sèt. Bon si l kan se fize l dèyè. M ka di w m pa bezwen w ankò. Kòman sa menm, w ap pran pou li? Non, ou pa kapab. Ou inosan, son e men. W ap fize sista m, w ap fize m. Pa okipe misye tande. Men sa, oh, sa yon pwoblèm? Nou tou le de, de mò ap fèt, ki mele fòk moun dam. Se vre. Antoulèka sista m, w gon bon zanmi wi. Moun sa w mete nan pwoblèm nan pou ou an. Yo, ou pa konnen m w ap pale kon, ou pa di mwen m k ap di kèk sa. Sa w ap pale fò ansanm ak tifi an la, oh. Non, m k ap di kèk sa, oh. M ka di w bay vag wi. M ka di w bay vag. Bay vag. Wi m ka di w bay vag. Misyon m pa janm anile non cheri. Non. Bagay konsa depi m sou misyon m sou li nèt sinon m fizye w wi. Pase kaka. M pa t di w sa deja? M pa t di w sa deja sista? Li gen pou l tounen kont ou ankò. Kòman pou l tounen kont mwen an? Antoulèka m te vin jwenn mesye a la m pa konn mesye a m silans. Yo, pale ledi non tande papa. Pale ledi m nan kisa? Non, pale ledi non. E nan semèn nan m ap ba w bri men. M pa bezwen espò la frè m, ou mèt kenbe l. Men nan mouda w Ledi, gen moun k ap achte fig ou la? Di pou pale Ledi non, sinon m ap fann tèt li nan wout wi. Bon tou fè e baz la. Pase kaka. Bon, sista, ou toujou la ak jan de moun sa yo. E wè pandan m te chita devan an menm, epi misye ap pase, pou jan l te wè vizaj mwen, li mande m sa m gen, m esplike l ka a, epi l di li anvi ede m. M just di wi. Antouka fò pridan men jan Misye te gentan sezi telefòn mwen, yon bagay m pwopoze l wi. Sa son vòlè. Sa son vòlè. Yon ti chen cho. Pa di anyen, m ap met pye m deyò. M ap met pye m deyò. Antouka se sa m te gentan di w sa. Nenpòt kote w prale m la ansanm avè w. Epi matant mwen te rele m wi. Sa l di w la? M te esplike l bagay yo, li di l gen yon kòb pou l voye nan semèn nan pou mwen, pou nou ka sòti. Enben ok, nenpòt kote w prale, m prè pou m mennen w. M pa rete non sista, m ale wi. Dakò cheri. Tifi an vin kote m misye sòti pou l fè bri a tifi an. Men l pa konnen. M ka fiziye l. E pou l jwenn zam m wè l, se vòlè m pral vòlè l nan lari a pou m ba li. L a touye m, si l kapab. M konnen m gen pou m fè yon sòti. Jou m ta konnen l nan bagay la, m ap fiziye l, m ap fiziye yo grenn pa grenn. M ap sezi wè sa. Ooh! Yo! M gon nèg k ap vin la menn. Sa vle di ke misye k pral detekte menn, ki pral ban m kot malèt la ye menn. Yeah, ou konprann? Misye k pral ban m kontwòl malèt la menn. Sa m di chak nèg w ap fè afè avè yo fò w gen kontwòl nèg yo byen. Non, misye bon, misye bon nan enfòmatik li menm. Ou konprann? E misye k pral ban m, paske malèt la gon GPS ladan l. Ou konprann? Ah, ok, ok, ok. E misye k pral ban m kote menm nèg yo baze menm, pou m ka jwenn nèg yo pi fasil. Misye pral vin la talè menm, se kote krim la menm, misye ap vin la talè. Ou konprann? Paske misye pral ban m kote. Nan konbyen tan misye ka rive sou la? Bon, misye, m pa kwè misye ap pran 2 minit non pou misye rive non. Ou konprann? Misye p ap pran 2 minit. Sa vle di ke menm fò n jere bagay yo menm ak prensip. Tout bagay ap fèt an lòd menm. Paske kòb sa n p ap pèdi l. Oh non monchè, kòb sa pa ka pèdi menm pou blag. Nou pa ka pèdi kòb sa menm. Ap jere tout bagay an lòd. Bagay yo anpil, bagay yo anpil. Yo, anplis nou menm. M te di w sa deja, depi w jwenn yon nèg, ou pa menm bezwen vin nan baz avè l, tou fizye l wi menn. Tou fizye l, fè tèt li. Tou fè tèt misye byen rapid. Bon konnen m bon. Mwen m pa bezwen mò isi a la ankò non. Ou konprann? M pa bezwen, mwen pa gen kote m met mò isi a ankò non. Nou pa gen, nou pa gen mòg la. Tiye nèg, kite w nan lari a. Ou konprann? Leta konn sa l ap fè avè w. Gèt manman l. Pa gen pwoblèm non. Ann gen nou ale konsa. Sa m fè, e pa lakay mwen m vini? Lakay ou.